guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Kòm nan tit videyo a, se yon ti motivasyon pou nou fè netwayaj, mes amours, ok? So, kote ke n ap gade la, se kote mwen toujou mete pòmdetè, bannann, lwil, chodyè, zonyon, tout lòt ti bagay ankò. E donk, e mwen clean li chak fwa mwen pral achte manje, tankou la manje mwen sanse prèske fini. E anplis tou, nou konnen ke m te gen kèk aktivite ke m ta fè kèk aktivite, mwen pa t gen chans pou mwen te ranje yo, epi mwen di ban mwen fè yon ti netwayaj jodi an. E mwen toujou clean chak 15, chak dènye semèn nan mwa, epi m pa t vrèman gen tan vre, m pa ka ba nou manti. Epi mwen di ke ban mwen fè yon ti netwayaj, m ap itilize Cif pou mwen netwaye espas lan, guys. So, pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye pou share videyo sa pou mwen, pa bliye pou abòne lè w fin abòne, guys. So, gen ti klòch ki pa anba, aktive li pou pa janm rate chak fwa mwen pral poste yon lòt videyo pou nou. E tankou jan ke m di nou an, videyo sa yo, lè m wè mwen yo motive m, paske ou menm tou, l ap motive w, sitou si kote gen bagay ki te sal pou pran tan w pou clean, ok? Nou konnen kòmsi mèb blan, bagay sa yo vrèman salisan. Lè mwen fin clean li, sa ke m ap fè, m ap retire fatra yo, koz si dlo tonbe pou li pa fè labou, pou anndan pa vin pi sal. Ok, nou pral wè kòman anndan vin ye. Ok, sa ki rele pwòpte, pwòpte se yon lòt bagay, guys. Ok, si nou wè gen yon ti mak mawon, se, kòman m te ka di sa? Plywood la, alò, bwa yo fè mèb lan, ki yon ti jan dekale ki fè ke nou wè li konsa, guys, ok? Lè mwen fini, mwen ranje li, n ap wè kòman li sòti, paske semèn sa m gen kwè ke m pral achte manje, kèk bagay ankò ke mwen gen bezwen, mes amours, ok? Kounye a, nou pral pati pou n al clean kote ke mwen konn mete epis lan. Epis, lòt bagay ankò. Pa bliye jan m di w la, si kote gen bagay ki te sal, pandan videyo a ap pase a, pran bale w, oubyen pran sa ke w konn, m pa konnen sa ke w konn clean nan, pran li pou n al clean ansanm. La mwen pral clean, e nou konnen ke m pa vrèman gen yon gwo espas, sa vle di mwen toujou use recho an, mwen mete yon bagay sou li pou evite pou li pa grave. E koz mwen toujou mete kiyè mwen yo nan sa, epis lan vrèman pre l, sa konn rann ke kèk ti poud epis konn tonbe nan kiyè yo, mwen toujou make sure ke mwen esiye yo souvan. La mwen pral, m ap mete tout bagay yo nèt. Epi apre sa, mwen pral lave tout sa yo, m ap seche yo pou mwen kapab ranje yo menm kote yo te ye an, guys, ok? Sif lan, si w pa gen sif, ou kapab itilize yon ti dlo tyèd avèk yon ti Clorox e yon ti likid veso pou clean li. Men pou byen di nou, se plis devan yo ki sal, men dèyè yo pa vrèman sal. E la, yon ti jan diferan, nou kote ke w mete manje pa fasil rete pwòp, ok? Kòmsi, nan apatman ke m te rete deja, li te gen yon dispensa, donk ou kapab ranje manje, li te gen de pòt, li te vrèman, li te gen yon bèl ti gwosè, epi te gen yon lòt tou, lòt kote pou mete jakèt ou, bagay pye w lè ke ou antre, men sa li menm li diferan. Nou wè, lè yo di nou konsa ke fanm se ka jou, li pa mal pou repare, ebyen se konsa. Se menm jan tou si ke w wè ou pa pran swen kò w, ou lage kò w, w ap parèt lèd. Men si ke w deside pou bèl, w ap bèl, ok? Fò nou bay ti blag. La mwen fini, kounye a mwen pral ranje yo, guys. So, pou byen di nou, tout afè mwen toujou ranje. Sa ka rive yon bagay mwen gaye, men ou p ap wè sèl la al nan plas sik la, ou p ap wè kafe a al nan plas magi a. Tout bagay mwen toujou ranje. Nan premye ti kaha sa m ap ranje a, mwen gen kafe, mwen gen chokola, fwomaj, bagay kòmsi ki fè pati de bagay patisri. Mwen gen bagay sa yo la. Epi, tankou te tou. Lòt ti kaha mwen genyen e mwen ranje tout ti epis mwen yo. Tankou ou menm ki gen timoun ou konn bay manje. Gen ti bokal jèbè yo, si ou pa ka achte ti bokal yo vann ki tou gen epis yo. Ou kapab pran yo tankou sa la, m ap vide enpe jiwòf ladan li, mete enpe poud pèsi, mete magi w nan yon veso. Yon fason pa p gen twòp ti sachè, ti sachè, ti sachè, kòmsi twòp bagay ki mare. Tout afè w ranje, li byen bon. Ok, nou pral wè kòman ke mwen ranje epis yo. Nou wè, mwen tout bagay mwen nèt ranje. Sa li menm se pou lè ke mwen rete rès magi, rès yon ti grenn lay, rès ti bagay m lage l ladan l ki rann ke bagay yo ka rete yon fon ti tan pwòp. La nou wè sa ke mwen gen la se piman, lwil, bwat magi mwen, tout bagay mwen nèt ranje. Lè m ap fè manje, m jis leve ti kaha, m mete li pa anlè, epi lè mwen fin fè manje, m mete li pa anba. Kòm nou konnen dèfwa ou konn ap fè manje ou vrèman prese, sa konn rann. Men jan ke nou wè mwen ranje l la, ou pap janm wè ti kaha sa ki nan mitan parèt pa anlè ditou. L ap tou, li toujou nan plas li. Sa ki depi menm jou ke m te ranje l la, li toujou rete konsa. Mwen pa janm ranje l yon lòt fason ankò. Ok, so, epi nan dènye sa, m pral mete papye, kòmsi ke papye sa yo, aliminyòm, plastik, e moul mwen, dèyè blendè mwen. Epi la mwen fini, mwen pral ranje yon espas ke m toujou mete sirèt, bonbon, sereyal, e somon, pwa, manba, pen, bwat te mwen, avèk anpil lòt bagay ankò. Men kote sa tou, li pa vrèman sal. Jan ke m di nou an, mwen se yon moun konsa. Ok, m toujou ranje tout afè mwen nan plas yo. Kounya la sa ke mwen pral fè guys, so mwen fini mwen pral clean li epi m ap retounen ranje yo menm kote a ankò. La mes amours mwen gentan fin clean li, kounya mwen pral ranje bwat sa yo, ok. Jan ke mwen di nou la fèt lè yo pa mete tiwè, mwen oblije toujou kenbe li clean pou si ke yon moun ta vini, oubyen si pòt mwen ta ouvri pou se yon moun, alò yon vwazen, yon vwazin ap pase nan koulwa la. Si l ta vle parèt ke pou l ta di wè gade ta yon bagay. Nou deja konn sa. E pa sèlman Ayisyen ki renmen kritike, tout moun renmen kritike, tout nasyon nèt renmen kritike. Epi m ap netwaye li, apre sa pou m al ranje li. Mwen se yon moun ki toujou ranje afè m, guys. So, menm ke m t ap dòmi, w ap di m, Leisha, kot tèl bagay ye, m ap di w li tèl kote. So, li te tèlman fè cho, mwen te gentan al benyen, mwen mete mwen byen fre, apre sa mwen vin kontinye fè travay lan, guys. Kounya nan bwat sa nou wè an la, mwen pral ranje. So, gon bagay m ap di nou. Sa ka rive w wè w plen manje lakay ou, epoutan, se ekip fatra w genyen. Nan ki sans? Yo ekspire, ou sipoze toujou, chak fwa w pral fè makèt, chak fwa ou vini avan menm ou ranje afè w, ou sipoze tcheke pou w wè si kisa ke w genyen ki ekspire pou w jete. Ou pa sipoze manje bagay ki ekspire, paske li pa bon pou kò w, sitou si w genyen yon timoun ke w ap bay nan manje an tou. Bwat sa guys toujou gen bwat bay manje ke m poko, ke m toujou mete koki ladan li, Pral avèk kòmsi kèk bagay tankou si mwen ouvri yon sachè pwa rès la rete, m lage l ladan li, si mwen ouvri yon spaghetti rès la rete, m lage l ladan li tou, yon ti rès sèl, m lage l ladan li, yon pwa tou, m lage l sou. Se konsa ke mwen toujou fè li, li toujou nan dezyèm etaj nou wè an. Epi apre sa, mwen pral ranje lòt bwat lan guys. So, tout bagay mwen toujou ranje nòmalman, sik mwen toujou kote ke nou wè m ap mete l lan. Menm ke m t ap dòmi, m di Leisha kote sik ou ye, m ap di li tèl kote. Tout bagay mwen nèt guys, menm ke m te nan fon somèy m ap di w men kote li ye. Yon fason pou m pa mete, tankou si m ap fè yon manje pou m pa nik pran sik mete nan manje a pou sèl. Tout bagay mwen toujou ranje nòmal. Wè, men plas li pa anlè, ok. Aprè sa guys, so bwat sa nou wè an, li gen epis. Sa vle di m achte poud epis yo an kantite, m lage yo ladan l. E tankou mwen lage aransò, mwen lage tritri avèk lòt kòmsi lay, tou sa. N ap wè ke kòmsi tank m ap ranje a, m t ap fè yon ti revize pou m wè sa ki ekspire, voye nan fatra. Tout sa ki ekspire, voye l nan fatra. Pou prefere ke w pèdi yon bagay ki vann 50 goud, ah, padon, 50 dola, olye ke pou al peye yon pil kòb pou sante w demen si Dieu veut, guys. So, mwen ranje yo konsa, sa vle di mwen pa melanje tout bagay mwen nèt, ok? E pa dèyè bwat sa ke nou wè, ke m pa konn si nou te wè ke m t ap ranje yon bagay ki nan bwat ki nan mitan, mwen gen sachè pwa, e farin, diri, bagay ke m poko sèvi ditou, mwen mete yo pa dèyè bwat ki nan mitan. Ok mes amours, so mwen fè li konsa, apre sa li prale nan plas li. Se yon fason guys, k ap rann ke, k ap ede w tou pou kenbe kay ou pwòp lè ke tout afè w pa melanje. Lè li konsa guys, ou gentan konnen si m bezwen sèl lan li la, magi an la, lwil lan la, li vrèman bon pou ou. Kounya la m ap retire fatra yo atè a. Apre sa mwen pral netwaye recho mwen an. Alò anba fou a, mwen gen yon pwodui ke m te achte, m te vle kite li konsa, nou wè ke bon m te vle menm pou l te pi sal pou m te ka wè si pwodui an, paske se yon pwodui ke m te wè yon moun te achte, epi mwen monte sou YouTube, mwen pran enfòmasyon de li, n ap wè li talè konsa, epi mwen te jis achte li. M te wè t ap clean de seri de fou ki te vrèman vilnerab, mwen te achte li. E sa se non an, m panse ke m ap poste yon videyo avèk pwodui an e sou Leisha François pandan 5 minit konsa pou moun ki pat konnen li, paske majò an ka gen anpil moun ki konnen li, men konsa tou kapab gen anpil moun tou ki pa konnen pwodui sa. Epi mwen t ap itilize li pou premye fwa, m t achte depi lè ke m te fè yon vlog, nou te wè ke m t ap montre nou e pa raple m, men m te fè vlog nan vlog la m te fè pen, m te fè yon sòt de yon poul tankou se seafood. Lè l ap repoze pandan pou 5 minit, 5 a 10 minit konsa l ap repoze. Men pou use pwodui a fòk ou gen gan. E anplis tou li vrèman fò, l ap fè ke m te mete kach nen. Paske gen de pwodui si ke ou kapab li yon lang ke ou pa konprann lang lan, pa achte l. Paske yo di w fòk ou fè anpil atansyon. Ok, fè anpil atansyon avèk pwodui an. E li vrèman fò, men sof ke, kòman m te ka eksplike nou sa? E li fò, men li gen yon bon sant. E la m ap netwaye kwizin mwen an, kon jan ke m di nou an, mwen pa t gen chans pou mwen te, nou konnen ke lè w ap fri lwil, e w ap fè manje tou sa, e lwil vole nan mi an, m toujou pran tan m pou mwen, menm tankou si m fin li kapab fè m yon semèn oubyen 15 jou li rete nòmal, paske chak fwa ke m ap fè manje yon lwil vole, mwen pase l. Men lè mwen prese, guys, defwa ou tèlman prese, ou pa gen tan si ke w manyen sa pou kouri lage l nan plas li. E moman ki sot pase la e te fèt, ke m te gen kèk ti bagay ke m te fè lakay lan. Sa vle di lè lè a rive sou mwen, mwen prese, mwen pa gen tan, se yon ti dlo vole m te gen tan siye l. M gen konn sa, depi ke w pa gen moun, alò kay w ap toujou sal. Paske ou pa gen yon sèvant k ap travay ansanm avèk ou, k ap vini chak jou. Sa vle di, si w gen yon moun k ap travay avè w, moun sa gentan konnen ke chak jou li sipoze, alò, li sipoze clean. Kay ou kapab rete clean avèk 95 pousan, men lè se ou menm ki sèvant tèt ou, ou se ou menm ki ap jere kay ou, sa ka rive ou gen parès menm jan mwen menm sa konn rive m tou, men dèfwa, depi w wè m di m ap fè afè m, m ap fè afè m, m ap fè l, m pa gen anyen k ap kenbe m. Ou menm tou ou oblije fè yon orè. Fè yon orè di konsa ke tèl jou, ou dwa kòmsi pa gen tan nan semèn nan, men omwen w ap gen yon grenn jou nan mwa. Omwen w al travay, ou gen yon lè ke w antre lakay ou. So, m ap clean tout bagay mwen nèt. Epi, n ap wè mes amours, jan ke m toujou di w, pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye pou abòne avèk fanmi an. E m pa poste videyo netwayaj pou nou kèk tan la, se koz m pa poste videyo manje tou, se koz m di konsa, a, e lè m poste videyo sa, m wè ke yo manke regade, m di genlè moun yo pa vrèman renmen e videyo manje yo. So, m di jodi a ban m fè yon ti videyo clean pou nou pandan ke mwen t ap fè yon ti netwayaj pou ede w aranje lakay ou, a retire bagay ki ekspire lakay ou tou. Ok, n ap wè ke li gentan yon lòt jan. Kounye a mwen pral lave veso sa yo, m pa gen anpil veso ki sal, se jis kòmsi ke m gen yon vyann k ap deglase, bèw, travay la gentan fin fèt, ok, nou wè. So, travay se yon lòt bagay, guys, ok. La se plato ki toujou pa anba fou an. E plato sa, mwen fè barbecue, mwen fè pwason boukannen, mwen fè anpil lòt bagay ankò. Vle di lè m ap fè yo, se plato sa mwen mete pa anba gri a pou kenbe grès yo, pou l pa fè twòp lafimen pa andedan. M ap itilize sef lan, ou pa menm bezwen al use pwodui ke m te montre nou an, ok. Lè mwen fin lave plato a, kounya la mwen pral gade recho a pou nou wè, alò anba fou a. Mwen vrèman etone de pwodui an, pwodui a fè yon bon travay, n ap gade pou nou wè eta, kòman li pran kras yo, li dekole yo, tout atè an yo koule, nou wè, nou wè kòman li ye. E anfen mwen pa regrèt dèske mwen te achte pwodui sa. Ok, m pa regrèt ditou, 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 paske m pa t konnen, se jis ke m te wè yon moun achte l, mwen di a ban m achte youn. Epi lè mwen vin la, m chèche enfòmasyon de li, epi m potko janm use li. Men jodi a m di ban m use li. Men lè w ap use li, fòk ou pa genyen timoun paske li fò. Mwen, lè sa m t ap use li, Alisha t ap dòmi. Alò fòk timoun, fòk, kòmsi fòk timoun nan pa pre w. Bebe t ap dòmi, epi m fèmen pòt yo. E lè w ap sèvi avèk li tou, yo di w fòk ou evite bò kote ki genyen bagay elektrik, kòmsi kouran, e ki kapab koz dife. E alò, ou gentan konnen dèfwa gen de deskripsyon ou wè li fè w pè, men se pa vrèman. E ta ke mwen vin wè, tout kras yo nèt sòti. Si m pa t gen sa, m t ap jis ale, voye yon ti dlo, kite l fè yon ti tan pou kras yo mou, epi aprè sa m ta pral foubi, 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 foubi. Non, nou wè, li pran yon bagay. E pou recho ki pa anlè a, nou toujou ap di, oh Leisha, m renmen recho a. M pa renmen recho a, paske se yon recho ki vrèman salisan. E nan tanzantan, tout jounen li fè m ap clean. Pou sa ke mwen pa vrèman renmen l, ok. M renmen recho ki fèt tankou aliminyòm yo. La m ap kontinye clean pa anba fou a, tankou la mwen koupe kouran nan kwizin nan, la pa t gen kouran menm, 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 menm nan pati kwizin nan. E kisa pou fè lè ke w fin kite li, kite l fè yon ti tan, epi aprè, se kòm si nou ap poste yon videyo, m ka ba nou plis enfòmasyon de li, oubyen si w pa t byen wè non an tou. N ap wè li sou Leisha François, yon ti videyo pandan 5 minit konsa. N ap wè ke kèk bagay ke m te use pwodui an tou, e kòman ki lòt bagay ke li kapab clean ankò pou ou menm ki pa t konnen li menm, paske gen anpil moun ki kapab konnen li. E m byen kwè pou Ozetazini gen yon lòt m te wè ki te gen yon lòt non, men se prèske menm bagay lan li fè. E la ke mwen pran yon kwiyè, mwen mete pa andedan, m kapab clean tout fant e recho an pou m retire tout pwodui an nèt. E ki, pou m pa kite yon kras pwodui, paske yo di konsa ki fòk ou fè anpil atansyon. La mwen fini mes amours, men rezilta final lan. Ok guys, so, m te eseye, m te vle pou nou te wè l yon ti jan, jan l te pi klere, men domaj, paske kamera, e alò, kamera m nan te genlè te yon ti jan sal pou nou te wè kòman li parèt. Li vrèman bon, e nan jan ke l te avan nou te wè avèk jan ke li ye kounye a, sèlman avèk pwodui a mwen pa mete anyen ankò. Epi m pral mete plato yo pa andedan li. Nou wè kounye a, fou a gentan tifi, fou a gentan trè vrè nèf, ok. Li vrèman, li vin nèf, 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 ok. M vrèman apresye pwodui sa. Jan ke m di nou an, m ap poste yon lòt videyo sou Leisha François, kèk bagay ke mwen clean ansanm avèk li ankò. Epi guys, nou pral gade pou nou wè kòman netwayaj lan soti. Pou ou menm ki te gen ti parès, so, ok. Ok! La men ni guys, so, mwen clean tout bagay nèt epi mwen jete tout sa ki pou m te jete, tout ti bòl ki fon ti kraze, alò gode ki fon ti kraze, alò vè ki fon ti grafonyen, jete, bagay ki ekspire, jete. Nou wè? Men ni guys, tout bagay mwen gentan vin clean, mwen vin gen plis espas pa anba, li pa boure. Mwen rete sèlman sa pou mwen al netwaye avèk menm pwodui an tou. Pwodui an vrèman fò guys, ok, sa m te fè barbecue avè l, m te fè sosis, m te fè anpil bagay ladan li tou, ki fè nou wè li konsa. Epi grès vole sou li pandan ke moman fèt lan, m t ap fè bagay lwil la fè pow! Li vole sou tout bagay mwen yo nèt. Men rezilta final la, men kòman li sòti. Nou wè guys, so li tèlman fò li tou retire mak e bagay la. Kidonk, pa bliye pou nou like, pa bliye pou kòmante. Mèsi, mèsi paske w pran tan w pou enjoy ti videyo sa. So, bye!